Bon. E touye! Bicha, sa w ap di konsa? Pa t gen bagay konsa. M di w se yon zong, moun nan vini l ban m. De moun pa pale an menm tan. Silence dans le tribunal. Vous faites outrage à la magistrature. E mwen k ap pale. E non kot m ye la, Bicha? Oh, tèlman non kot, bon, ou pa wè fredi a. Gade. M pa nan avè l non, papi. M vle w kwè mwen pa nan avè l non. Bon, gade non, mwen pa wè fè pou mwen la, wi. E kenbe, kenbe pòm nan nan men. Kenbe pòm nan. Kenbe, kenbe. Wè la, cheri, ou sonje, lè m te nan akademi, ou sonje m te fè 10 sou 10 nan men dwat, pa vre? Wi, ou bon nan men dwat. M bon nan men dwat. Men men goch la, mezanmi, bagay kreten nèt, wi. Mezanmi, m pa bon menm non nan men goch. Bon, si m nan pwoblèm, se men goch la ki pou sove m, mezanmi, nan kisa m ye? Antouka, m ap wè sa men goch la ka bay. E kenbe pòm nan pi bèl. E lè w di w pral wè a, Bicha, kòmsi sou li w ap tire a? Non, paske w konnen nan akademi an, yo toujou di nou fò nou tounen chak 3 mwa pou n al fè sib. Hein? M pa jwenn sib. Ou konprann? W ap pale de sib anndan kay? Sa vle di ke la, si m ap fè sib la anndan kay la la?